Antouka, pawòl la pale papa. Pawòl la pale. Yo fè konnen ke jan m ap gade mizik Natacha a la, ke anpil moun te pare pou kritike, anpil moun te pare, ha! Anpil moun ki te di, granmoun kannay sa li menm, ou menm ou pa gen anyen pou fè, anpil moun t ap di sa, anpil moun t ap di granmoun kannay sa ou gen foli fè mizik, ou menm avèk Manno Farine, e nou te wè Manno Farine se yon nèg ki pa renmen, ki pa t renmen pou Natacha nan kesyon afiche l non. Ou wè sa m di w la? Yo di, yo fè m konprann ke moun sa yo, e madanm a mouche yo ye, e bon boubout, e bon boubout yo ye, ou konprann? Ebyen, e tout moun ki te panse ke, ki t ap pare pou gad anba Natacha, mwen menm sensèman, ban m di nou. Mwen menm sensèman, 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 m pa t panse Natacha t ap, m pa t panse Natacha t ap remèt yon bagay non frè m. M pa t janm panse ke Natacha ta pral remèt yon bagay serye. Men lè m gade, m wè kèt, m di, m te gade yon ti premye pati, yon ti bout, m di ok. Lè m vin gen tout videyo a, m ap gade l, m ap analize, m di oh, moun yo travay menn. Bèl videyo, bèl tèks, ou konprann? Sèlman, ou konprann. Natacha te dwe plis sansyèl, ou konnen Natacha pa ka mete l avèk menm jan a lòt medam yo, pou l ap mete ti flang bagay, ti flang bagay moutre devan l, bagay, ou konprann, paske m wè Bedjine fè yon bagay, tonnè krazèt mwen. Kadilak! Èske w ap graje kokoye vre pou w po? Krazèt mesye, gen bagay wi mesye. M ap gad Bedjine, tonnè krazèt mwen. Gen bagay, ou wè sa m tout avni Bedjine devan l. Ou wè sa m ap di w la, nou p ap pale plis de sa jodi a. E videyo jodi a se sou Natacha ki featuring avèk Manno Farine. Bèl ti bo, bèl videyo. Yo fè m konnen ke lè m ap pa, anvan m fè yon videyo, mwen m pataje ide. M gad, m pale avèk konfrè yo, pil medam mwen yo, pou m wè sa yo panse, nou analize. M pran avi piblik la anvan. Lè m pale w de moun mwen yo, pa sèlman moun ki bò kote m, gen moun ki lwen, m ap pale avè nou WhatsApp, ou konprann, sou Facebook, e tout kote pou m konnen kòman mizik la li menm li rive sou yo. Yo fè m konnen ke Natacha kale anpil fanm nan HMI la. M p ap site non non, paske men m gen moun nan HMI la la. M p ap ba w manti, se moun ke m renmen. M p ap ba w manti, m gen anpil moun la, se moun ke m renmen. Sa vle di Natacha fèk parèt, men Natacha parèt an fe, an plim de pan. Natacha parèt avèk yon liy ki trè, trè bon. Ou wè sa m di w la? Ou menm ki tande mizik la deja, e met avi w nan kòmantè videyo sa. Ou menm ki poko tande l, al tande l. Lè w fin tande l, tounen sou videyo sa, vin met avi w. Ban m wè polis yo, m ap fè kòmsi m p ap pale non. Mwen polis yo gade m lan, m fè kòmsi tèt mwen dwat. M foure kò m nan ti fènwa a. Yo, polis yo t ap gade m, ou konn polis pa vle wè w nan telefòn lè w ap kondwi, bagay sesi sela, ou konprann. Antouka, Natacha! Bon bagay! M pa konnen, sa rive sou mwen, m pa konn dezyèm ou pral fè a. M pa konn dezyèm ou pral fè a kòman l pral ye. Men sa, li bon. Like, pataje, se te avèk ou SMOG Smoke, ou konn sa l ye deja, SMOG Baby, ou konnen bagay yo deja, ou konnen w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, ou konprann, n ap kouri nan vil la la, respè, anpil love pou nou, like, pataje, n a wè ankò.